Jodi a mwen gen yon bòn nouvèl mwen vle pataje avè w konsènan moun ki nan pwogram Biden nan. Pou tout moun ki ap tann depi anpil tan, anyen pa janm tonbe, mwen fè videyo sa pou m ka di w kisa w dwe fè nan sikonstans sa. Mwen vini ak videyo sa, se paske mwen wè enfòmasyon sa trè pale nan lòt kominote yo. Youn nan travay mwen fè, se pran enfòmasyon nan lòt kominote yo, sa vle di enfòmasyon ki verifye, enfòmasyon ki pa an kreyòl, k ap itil kominote sa. Enfòmasyon sa yo mwen pran yo e mwen vin avèk nan kominote nou an. Difèt ke kominote nou an se kreyòl sèlman ki pale, sa vin fè ke nou sèlman rete nan kominote kote yo pale kreyòl sèlman. Prèske si yon bagay pa di an kreyòl, nou prèske pa ka konprann li. Pa bliye ke pwogram Biden nan li fèt pou plizyè peyi. Li fèt pou Kiba, Ayiti, Nikaragwa, Venezuela. Sa vle di ki gen 4 peyi nan pwogram sa. E se sèlman Ayiti ki pale kreyòl ladan l. Sa vle di ke 3 peyi sa yo, yo gen bon enfòmasyon ki ap pataje antre yo menm paske tou le 3 peyi sa yo pale espanyòl. Si yon moun pa pale espanyòl, w ap rete sèlman tande bagay ki pale an kreyòl. Se pou sa mwen vin di w kisa moun sa yo fè ki twouve yo nan menm sitiyasyon ak nou. Sa vle di ke yo nan menm pwogram ak nou, yo twouve yo nan menm sitiyasyon ak nou, e moun sa yo, lè yo pa apwouve yo, lè yo jwenn yon imèl ki di yo ke yo pa apwouve, yo pa rete chita nan yon kwen pou y ap plen oubyen pou y ap kriye. Yon moun ki pa apwouve, ou pa sèlman rete ou pa apwouve pou chita nan yon kwen, gen yon pakèt lòt bagay ke ou ka fè si w pa apwouve, jis pou ka soti nan pa apwouve a pou al nan apwouve. Men èske li posib si yon moun jwenn yon imèl ki pa apwouve, èske li ka vin apwouve aprè? Nan videyo sa m ap ba w repons lan. E si yon moun pran anpil, yo pran anpil tan pou yo reponn ou? Sa vle di ke USCIS pran anpil tan pou l reponn dosye w la. Èske gen mwayen pou w kapab fè USCIS ba w yon repons? Nou pral wè sa ankò nan videyo sa. Ann ale nan pati ki pi enpòtan nan videyo sa. Non sèlman w ap konnen kisa w dwe fè aprè yo fin ranpli pou ou, yo fin fè, yo fin fil pou ou. Aprè sa, m pral reponn kesyon, kisa w sipoze fè si w gen anpil tan nan pwogram nan anyen pa janm tonbe pou ou. Yon lòt bagay m ap fè pou ou, m ap kite lyen USCIS la pou ou nan videyo sa, swa anba videyo sa oubyen nan kòmantè la. Lè w ap, men kisa w ap fè, w ap bezwen klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap mennen w nan paj sa. W ap prale sou menu, w ap klike sou menu. Lè l ba w opsyon sa, w ap chwazi premye opsyon ki se Topics. Apre sa, w ap glise desann pou w ale nan Humanitarian Parole. Lè w fin klike sou li, w ap peze sou Humanitarian. Apre sa, l ap mennen ou la nan paj sa. W ap chwazi Processes for Cubans, Haitians, w ap klike sou li. Apre sa, lè w rive la, se la ki pi enpòtan pou mwen, se la w ap jwenn tout enfòmasyon ki nesesè yo, ki enpòtan yo. Lè w rive la, si w pa fò nan anglè oubyen espanyòl, w ap chwazi ayisyen, kreyòl ayisyen. W ap klike sou kreyòl ayisyen. Lè w fin klike sou kreyòl ayisyen, m pral avèk ou nan pati ki pi enpòtan pou mwen. Men sa vle di, tout sa ou ka li yo tou pou gen plis enfòmasyon toujou. Nou prale anba la kote ki di kisa pou atann apre ou fin depoze fòm I-134A a. Nou prale nan pati sa ki make kisa pou atann apre ou fin depoze fòm I-134A a. Lè ou klike sou li, men kisa USCIS di. Apre sipòtè a depoze fòm I-134A nan USCIS, n ap egzaminen fòm nan ak prèv pou sipòte li yo pou asire ke sipòtè a gen ase resous finansye pou sipòte benefisyè a pou valè tan l ap gen peryòd libète sou kondisyon an. Epi n ap verifye antesedan sipòtè a. USCIS di nou pral detèmine si fòm I-134A ase. Epi nou ka fè demann prèv anplis pou pran desizyon nou an. Si nou apwouve l, benefisyè yo ap resevwa yon imèl USCIS voye avèk eksplikasyon sou fason pou kreye yon kont USCIS sou entènèt ak lòt etap k ap vini yo. Moun yo dwe verifye imèl yo, li gen ladan l spam ak kontni endezirab pou mesaj enpòtan USCIS voye. Kisa USCIS vle di egzakteman? Li di apre moun nan fin fil pou ou, apre l fin ranpli pou ou, USCIS ap pran ka sa an konsiderasyon, li gen pou l verifye èske tout sa moun nan mete nan dokiman oubyen fin nan fòm nan, èske sipòtè sa ap gen ase mwayen pou yo, pou l sipòte w nan peryòd de tan sa w ap gen pou pase nan peyi sa. Si USCIS wè tout sa ke w di nan papye a, prèv yo ase pou yo apwouve moun nan pou ou, y ap apwouve l. Se sa k fè gen anpil moun ki pa apwouve, yonn nan rezon ki fè yo pa apwouve se paske prèv ou mete yo pa ase. Youn nan bagay ki ka fè w pa apwouve se paske sipòtè a pa gen ase resous finansye pou sipòte benefisyè a. Si USCIS wè ou pa gen ase resous finansye pou sipòte benefisyè a, yo p ap apwouve moun nan pou ou. USCIS di si prèv sa yo pa ase, li ka mande w lòt prèv ankò. Si w ta renmen pou moun ou apwouve vre, lè USCIS mande w lòt prèv, fòk ou ka voye yo ale pou yo apwouve l pou ou. M ap kite lyen sa pou ou pou w ka fin li tout sa k gen yo nèt pou w ka wè egzakteman kisa USCIS di. Apre sa, lòt kesyon ki pi enpòtan an, m pral avèk ou pou w ka wè l. Men la ki make dire pwosesis la. Sa vle di konbyen tan moun ka pran pou yo apwouve l. Ok, la sa k pi enpòtan se nan kesyon 2 a. Li di si sa pran anpil tan pase sa m te atann pou yo trete fòm I-134 a mwen an, èske m dwe soumèt yon fòm I-134 A? Sa vle di ke yon moun ki yo gentan fil pou ou deja, èske yo ka refil, m ka di refil oubyen refil pou ou ankò? Èske yo ka refil pou ou? Repons lan se non. Men, se poko fini non, paske gen yon bagay ki pi enpòtan ke m pral ba ou la, se li menm ki k ap pèmèt ou apwouve pi rapid. USCIS di non, potansyèl sipòtè yo pa kapab soumèt yon fòm I-134 A de fwa pou menm benefisyè a. Nou p ap aksepte yon fòm I-134 A de fwa si gen yon fòm I-134 A ki te soumèt avan sa epi ki annatant menm potansyèl sipòtè a ak benefisyè a. Ou kapab siveye estati fòm I-134 A ou a sou kont anliy USCIS, oswa verifye estati ki pi resan ou an nan estati dosye an. Tanpri note sa, Sant Kontak USCIS la pa kapab bay okenn enfòmasyon anplis konsènan estati dosye w la. Men sa k pi enpòtan an se la li di ke li di nou ap aksepte yon demann si fòm I-134 A ou te depoze sou non w lan te rete annatant pandan plis pase 6 mwa. Sa vle di ke si yo te gentan ranpli pou ou e ou gen plis pase 6 mwa w ap tann, anyen pa janm tonbe, lè sa a ou ka ranpli yon lòt fòm I-134. Aprè tout enfòmasyon ke m fin pataje la, ou wè egzakteman kisa ou ka fè si w gen anpil tan w ap tann e sitou si yo pa apwouve w, si yo pa apwouve w ou te gen plis pase 6 mwa ou te annatant e si w gen 6 mwa annatant toujou yo pa janm di w anyen, ou gen mwayen pou w fè yon lòt demann ankò. Non sèlman ou ka fè yon lòt demann, e anplis tou ou ka rantre an kontak avèk USCIS. Lè w antre an kontak avèk USCIS, ou ka rele yo, ou ka voye mesaj ba yo, ou ka email yo, pou w ka konnen plis detay de kòman ka w la ap mache. E kòm bonis, yon nan bagay ke m ka fè pou ou, se kite nimewo pou w kapab rantre an kontak avèk USCIS. Premye nimewo sa ki se 800 a, se li menm benefisyè a dwe pran pou l rele USCIS pou l ka rantre an kontak avèk li. E si yon moun tou ou andeyò de Etazini, ou ka rele nan nimewo sa ki anba a jis pou w ka rantre an kontak ak USCIS pou l ka esplike w kòman dosye w la ye e kisa l ap ka fè pou ou. Si w te renmen enfòmasyon sa, m ap mande w pou w like videyo sa kounye a, pou w abòne avèk chanèl sa e kite yon kòmantè si w ta renmen jwenn plis videyo de USCIS, de pwogram Biden nan. Se te yon plezi pou m te avè w nan videyo sa, n ap kwaze. touswit nan lòt videyo.